Ou pè? Mwen grangou anpil wi la. Level la kòmanse ap monte wo papa. Yon level la kòmanse, e pa jèn gason li ye, pa gen jan e travay nou fè non. E timoun li ye, e timoun li ye, e li k pou grangou, pa e n ap travay lontan nou menm. Jan m wè grangou a ye deyò a la mesye. E jèn gason yo manje anpil. Si yo manje anpil. E mesye, m p ap ba n manti mesye. Genlè pito, olye, genlè pito m t al viv Matisan wi. Paske m fè, yo fè m konnen Izo, Izo, Izo 5 segonn bay chak moun yon sak diri pou chak mwa wi. Lwil nòmalman wi, diri. E. Konpè, sa misye ap di la? Kote w di w pral viv? Matisan wi. Ebyen lòt bon ou bezwen tonbe. Tankou la, ou wè lè m te jèn, lè m te jèn m t ap viv yon zòn ki rele, ou konn ki bò sa wi, kote nèg yo vin pran kounya wi. An, laba. Wi laba. Kounya la, yon nèg yo rele lanmò 100 jou. Nèg sa e timoun ki leve lan menm wi. Ou tande k vin gwo gang kounya. 3 voye la. Tande nou tande tande vwazen. 3 voye la pandan m ap moute Pòtoprens. M pral nan zòn laba a. Kot misye ye a? Misye wè m li di, O Toto, epa w vin granmoun nèt. Li di, si se pa t ou menm jodi a la m pa t ap gang non. Sa w di la papa? Kounya la, m di sa k fè sa? Tande byen pou n tande. Lè m di misye bon, sa k fè w di sa? Li di e paske lontan se sèl ou ki te konn kale m lè m te konn ap foure dwèt la avè moun. Men kounya depi lè w fin ale a, monchè woo, pa gen pèsòn moun ki pou ban m kou ankò. Mesye, w ap ban nou ap pale de lanmò 100 jou a. Aprè madanm li ansent, yo fè m konnen l pouse 2 galil a yon kantite. Woy! Timoun nan wi. Oh, doktè a tou pa koupe lonbrik. Tou pa pran yon ankò. Ah! Mwen vin betize non m pa granmoun non. Gen de pawòl ki merite rechèch. Bon, bon, sa w di la. 12 janvye wi 2010 wi. Li pouse kisa? Li pouse 2 galil avèk on 38 wi. Ban m di w yon bagay. Jou sa m tou make l wi. Jou tranbleman de tè Dayiti wi. Ou wè mwen menm, lè manman m t ap fè m, li fè m ak tout bab lan figi m. Li fè m tou abiye. Li fè m tou konplè. M pral ba ou. M pa t fèt nwa. Se pandan manman m pati, l kite m lan kay, epi l gon boutèy dlo nwa. M tonbe jwe lan dlo nwa, ou konnen timoun dezòd. Depi lè sa dlo nwa tonbe sou mwen epi m tou detèn. Ou tou detèn? Tou detèn depi lè a vwazen. Kounya la, sa w ta rive fè menm? Lè manman w vini. Ebyen manman m. Pase w nan klowòks? Ah! Pito e lan klowòks li te pase m. Manman m pran m li foure m nan digo. Oh oh. Men li tou fè koulè a kole la nèt wi. Ebyen se rezon sa k fè m nwa jodi a. Tou kondane koulè a. Rezon sa. E sa fè m ap tou sispann pase krèm. Gad ki figi w kòman sa ap chanje koulè. Vwazen, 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 ou konnen vwazen t ap soufri yon maklouklou? Eh, piga e pete l pete non. Talè. Vwazen. Ban m, ban m, ban m, ban m. Vwazen. Ban m konsilte vwazen. Piga, vwazen. Vwazen wi. Vwazen ap leve. Vwazen! Vwazen! Hey! Sa w gen la vwazen? Se mi la mesye. Ou konnen m konnen m konnen m konnen w soufri maklouklou. Sa w di la? Kote w ye la? Wè pandan n ap pale a epi m santi yon soulajman kounya. M annik tonbe epi m santi souf mwen fè chiit. Epi pandan m wè m kòmanse ap mache, epi m wè m rive bò pòt lanfè a, men m wè e Satan ki chita avèk yon pla babekyou nan men l. Kounya la. Sa w fè vwazen? Ou gentan rive jis la? Ou gentan rive jis la? Sa w fè? Kounya la lè m poze misye kesyon, m mande oh apa ou te konn manje tou? Li di non ou konnen babekyou e kouzen m. Mèsi. Sa misye gen la? Vwazen. Apa mwen ap esplike l bagay la l kouri. Men mezanmi. Ah nonm nan, ou site nonm nan, li, ou konnen, li pa vle tande de Bon mwen menm ki vizite, mwen menm ki vizite, mwen menm m pa kouri kounya li menm lap kouri. Manman penba.